La, m pral chaje katon tren mwen. La m mete katon an. Li parèt konsa. Mwen menm m gen 4 pèsòn, li pa t ap sifi pou m pase. Ok. M ap lage monnen. M ap lage monnen. Se nou wè. M ap lage monnen yo. M ap lage monnen. Ok, m te gen youn ki tonbe, te m pran. Ya, m lage monnen. Koulye a m gen yon sòl ki sifizan pou m pase nan tren koulye a. Èske w wè? Ya. Ok, m retire l. Ok. M wè la m fin chaje. Sa se youn nan tren yo ki vini la. Sa e poko pa m nan. E konsa m ap fè vlog la jodi a. M sot chaje epi men youn nan tren yo ki pase la. Se poko pa m nan. Sa e moun ki prale nan lòt zòn. Pa m nan lè l ap vini, li dwe vini anlè isit kote w wè moun sa yo ye a la. Li dwe vini konsa. La, nou wè kòman l vini? Sa e sa m pral pran an ki parèt koulye a la. Ok. Imajine w ta gen yon transpò konsa Ayiti, sitou Pòtoprens. Imajine w kòb leta t ap fè. Ofri yon peyi tankou Lachin, tankou lòt peyi ki vle fè devlopman, ofri yon opòtinite konsa, gade. Se pa kòb non yo t ap.